M ape mande si pa gen granmoun non nan lakou a. Si manke, manke nan lakou. Se kiyès? Se ki? Pase, pase. Ok, e jounalis la e ki te vini pou l te ka fè yon ti pale ansanm avè w. M pa konnen si w ap ban m pèmi pou m te ka fè yon ti pale ansanm avè w. Ebyen ou mèt pase sitwayen, pase, pase. Ok, mèsi anpil. Gon chèz la, pase pran li, vin chita bò. Non, bon m pase pou m ka fè yon ti salye w anvan, pou m mete sa pou ou. Bò bòkò Elizie. Pale ansanm avè w. Wi. Ok. Ok. Kòman w ye gason mwen? Bon, nou vini fòk nou salye w. Wi, men nou pa. Kòman, kòman sa ye? Nou vin bò bòkò Elizie. Bon, nou vin bò bòkò a paske nou tande y ap pale de li anpil. Bon, ou wè, ou ka wè kote nou soti, ki kantite mòn nou koupe pou nou ka rive la paske ou konnen travay nou. Byen kontan anpil gason. Fòk nou mache pou nou jwenn travay la pou nou bay moun yo malgre gen de lè moun yo ap fè ti pale anpil. Men n ap kontinye travay la. Bon, se kòman w di w rele? Bòkò Elizie. Bòkò Elizie. M sot nan mòn. Ok, bon, Bòkò Elizie, èske m pa konnen si w ka ban m yon ti pèmi pou m te ka fè yon ti chita, pou m te ka fè yon ti pale ansanm avè w? Non, pa gen pwoblèm. Gon chèz la, pran chita, vin pale avèk. Ok, mèsi anpil. Ok, mèsi anpil. Ok. Ok, m fè yon ti pase sa nan nan. M pa konn si chèz sa pa pran ti jan mare nou non. Non, chèz la gwo men. Chèz la gwo. Chèz bitasyon an. Bon. E, m pase m la. Wi. Ok, e ou di m se Ougan Elizie, bòkò Elizie. Ougan Elizie. Ok, e kameramann nan m pa konnen si w wè tout imaj nou nòmal, ok? Wi, n alèz. E, ok. E bòkò Elizie, nou tande y ap pale de ou anpil, men nou poko janm jwenn ou kòmsi nou ta jwenn ou pou nou fè yon ti pale ansanm avè w, pou nou fè yon ti entèvyou ansanm avè w paske ou konnen e travay nou. E nou la pou nou ede tout ougan, tout manbo. E m pa konnen èske ou ka ban nou yon 15, 20 minit pou nou fè yon ti pale ansanm avè w. Pa gen pwoblèm pitit gason mwen. Ou rive lakay ou jodi a. Ok. E ou ka wè jan nou swe, bòkò Elizie. E nou mache anpil pou nou rive la. E la ou konnen se travay nou. E fòk nou mache pou nou fè travay la. E malgre gen ti difikilte, gen toujou gen ti pale anpil. Sa vle di nou konnen kòman moun yo ye deja. E ok, ougan Elizie, jodi a nou vini nan lakou a la, se pou nou ka poze w kèk kesyon pou nou konn ki jan de travay ou fè nan lakou a la menm. Bon, mwen byen kontan sitwayen ke ou vin bò kote bòkò Elizie jodi a. Men kiyès ki voye w bò bòkò Elizie jodi a? Bon, pandan m rive anba a, m te gen kèk lòt moun tou, m te an kontak ansanm avè yo, m t ap fè ti pale ansanm avè yo, epi yo tou di m gen yon lòt ougan ki rete pi wo a. Se sa k fè, mwen menm, m leve pye m, m ale, m vini, m antre nan lakou a paske m gentan konnen se travay mwen, depi m gentan esplike w, m panse kanmenm w ap resevwa m. Se sa k fè m vin nan lakou a la a pou m ka poze w kèk kesyon pou m konn ki jan de travay ou fè. Bon, isit la, fè tout kalite travay. Men, se pa bòkò Elizie ki travay, se dyab ki travay avèk li a, se li ki travay. Sa vle di se dyab nan tèt ou a ki travay, se pa ou menm Se pa mwen menm ki travay. Ok. E ou di se dyab nan tèt ou a ki travay. Men, gen anpil ti difikilte tou kòmsi pou moun ki aletranje yo, lè n di aletranje, nou pale de tout peyi a nèt, ok, paske nou Ayiti la, nou pale de tout lòt peyi yo. Si moun sa yo kòmsi yo pa t ka antre an Ayiti, paske toujou gen afè, nou konnen kòman peyi a ye la, peyi a yon ti jan an boulvès. Si moun sa yo pa ka vini, kijan w ka fè pou travay pou moun sa yo? Non. Se yon pwoblèm ki gen ladan l poutèt moun nan pa kab vini, m gen telefòn la, l ap kontakte, m ap bay nimewo telefòn moun sa k nimewo telefòn nan, n ap kontakte ansanm avèk, sinon bòkò Elize non, avèk pitit bòkò Elize, epi w kontakte ansanm avèk li, l ap rele l. Talè, talè. Ou fin esplike m sa w di a pi byen. Si w rele m sou WhatsApp, ou p ap jwenn mwen. Paske se pitit mwen an ki itilize WhatsApp, mwen menm, m te nèg mòn tankou mwen, m pa itilize bagay sa yo. Si w rele m dirèk, wi, ou kab jwenn mwen pi fasil, ou kab kominike ansanm avè m. Bòkò Elize. Ok, m konprann. Kounye a m konprann sa w di a. Sa vle di, ou konnen, lè n ap poze kesyon yo, fòk moun yo tande sa w ap di a byen. Ok. Bon. E nou te gen anpil pale anpil sou rezo a tou, sou kesyon de bòlèt la. Èske w ka ban nou ti esplikasyon de bòlèt la, kòman w bay bòlèt nan lakou a la menm? Bon, ti gason pa mwen, afè bòlèt la se yon bagay sekrè li ye. Poukisa bòkò Elize li menm, li pa bay bòlèt? Tankou m di w jan tout moun yo bay li a li menm. Se yon bagay sekrè li ye. Bagay sa pou yon bagay ou pa ka lage nan lari. Men sa vle di m wè anpil kote m pase, moun yo toujou kòmsi ap bay bòlèt la, sa vle di ou menm ou pa fè l konsa? Non, non. Non, nou pa fè l konsa nan lakou pa nou menm. Ok. E, m konprann. E, nou tande gen anpil pale anpil sou kesyon de bòlèt la. E m pa konnen si sa ap deranje w tou. Èske w ka ban nou yon ti esplikasyon kijan w bay bòlèt la nan lakou a? Bon, afè bòlèt nan lakou Bòkò Elize se yon bagay pèsonèl. Poukisa l pèsonèl? Bòkò Elize pa janm nan, fò m te ka di w, nan rezo sosyo, bagay sa yo, nou menm non, nou menm nou fè bagay nou an sekrè. Se yon bagay sekrè l ye. Sa vle di, ou vle di m jodi a la, se mwen menm ki ap mete w sou rezo a la? Jisteman. Bon, e m ap di w mèsi anpil tou paske ou resevwa nou e premye fwa w ap monte sou rezo a e m wè w konprann bagay yo tou. Ok, sa vle di ou di m se la ki bitasyon w. Men sa vle di ou pa janm soti deyò kòmsi al fè lòt travay on jou menm? Non. Bòkò Elize non. Bòkò Elize grandi la nan abitasyon an, l al leve, l al fè tout afè l, l al kominye. Depi a 12 an, aktyèlman gen 72 an lakou la. Sa vle di w ap travay, ou kòmsi m pa, bon, di m sa w ap di m nan. Mwen kòmanse travay depi laj de 12 an. Sa vle di kounye a la ou gen 72 an. Mwen gen 72 an. Ok, e bòkò Elize. E m gen yon lòt kesyon kòmsi pou m poze w tou. Men ki mesaj w ap genyen kòmsi pou moun yo k ap bay ougan manje kòb yo sou rezo a? Non. Mwen menm isit, nou menm, nou travay. E tankou m te ka di w pitit gason pa m, nou menm nou travay a senserite. Ou vini, ou vin travay, nou pa gen pwoblèm, nou rezoud tout pwoblèm ou. Men, se yon bagay sekrè, m pa janm, nou menm nou pa sou rezo nou menm. Sa vle di men ou poko janm pran mesaj sa kòmsi ou tande yon jou menm kòmsi gen ougan k ap manje kòb malere sou rezo a? Non, nou menm nou pa sèvi a bagay sa. Nan abitasyon sa isit, nou menm nou pa sèvi a bagay sa. Nou menm, Sa vle di ou pa konn bagay sa, ou pa tande pale de bagay sa. Nou menm nou pa konn bagay sa. Pèt, kote m nan vye mòn, nan vye mòn sa la, m pa konn anyen k ap pase nan rezo sosyo. Ok. M gen yon lòt kesyon pou ou, e kesyon sa anvan m ale fòk m ta poze w li. E kòmsi ougan, manbo ki manje kòb malerèz, malere yo sou rezo a. Èske si moun sa yo ta vin kote w, èske w pa gen yon bagay ou te ka fè pou moun sa yo? Non. Mwen menm m pa ka fè anyen pou moun sa yo. Sa k fè m p ap ka fè l? Mwen menm m ap mennen w, m ap mennen moun nan bò w. Se pa ougan Elize k ap fè l, pa bò dyab la. E pou dyab la. Ok, sa vle di moun nan, si moun nan vin kote w pa ka fè anyen, se dyab la k ap ka fè l. Se dyab la k ap, non, dyab la k ap, w ap pale avèk dyab la, epi dyab la ap rezoud pwoblèm. Ok, ok. M konprann. Bon, e ougan Elize, kòm li kòmanse fè yon lè la, e pou n ale, e m ap di w mèsi anpil dèske ou te resevwa nou nan kay la. E m pa konnen kòman w ap fè pou ta kite nimewo telefòn ou, pou si yon moun ta bezwen kontakte w, moun nan pa ka vini, paske konnen Ayiti a pa bon, si moun nan pa te ka vini, e w ap kite nimewo telefòn ou kòmsi pou moun nan ka kontakte w, pou si moun nan ta bezwen fè yon travay. Wi, nou gen telefòn nan la, nou gen nimewo telefòn nan la, telefòn nan se 33 67 24 18. Ok, e ou di nimewo telefòn nan se 33 67 24 18. Anben ok, e mèsi anpil Ougan Elize dèske pou la premyè fwa nou pral mete w sou rezo a. e ou fè nou konfyans tou, e pou nou pibliye w sou rezo a, m panse fòk ou ta pote yon bon rezilta pou moun yo, e mwen menm tou, pou m pa pase wont, paske anpil dèfwa moun yo toujou ap fè ti pale anpil, ou konnen, kòmsi kòman moun yo ye. Mwen m vle kòmsi chak m bay yon ougan yon grenn entèvyou, fòk li gade sa gwo, ok, pou l pa fè nenpòt bagay sou rezo a, e mwen menm tou pou m ka kontinye mache fè travay la. Bon, e m ap di w mèsi anpil, mèsi anpil dèske ou te resevwa nou nan kay la, e m pa konn si w gen kèk lòt ti bagay ou t ap di anvan n ale. Jis ke, ou wè kote w vin la nan monn sa la? Ou wè kote w vin la, pitit gason pa m? Wi, paske m mache anpil la pou m vin la. Ok. Mwen menm, mwen m pa gen bèl kay. M pa gen bèl machin. Se dyab m ap sèvi depi piti e mwen m se dyab m ap toujou sèvi. M gen 72 an. M ap sèvi dyab mwen, se dyab m ap toujou sèvi. Ok? Ok, m konprann, m konprann. Bon, e m ka di w mèsi anpil dèske ou te resevwa nou nan kay la e ou pa t fè nou wont. E n ap di w mèsi anpil. E m panse sa depan de travay ou. M panse moun yo tou, moun yo ap di yo jwenn bon rezilta. Si yon moun jwenn move rezilta tou, mwen m la pou sa, m gentan konnen la pou sa, m p ap tounen ladan l ankò. Paske nou menm n ap chache bon, nou p ap chache sa ki pa bon. Paske gen anpil moun ki an ti difikilte, ou konnen lajan pa fèt, lajan pa fèt fasil, moun yo pase anpil mizè pou yo fè kòb yo, e gen de lè moun yo ap manje kòb moun yo, gen de lè sa fè m mal tou. E mwen menm depi m travay pou yon moun, m konnen kòmsi moun sa pa bay bon rezilta, moun sa mwen menm m p ap travay pou li ankò. E bon, ok, mèsi anpil bòkò Elize, m panse Pitit gason pa m, isit la pa konn fè kou manke. Isit pa fè kou manke. Se moun yo k pral di nou paske n ap, depi gen yon bon travay, m panse n ap tounen nan lakou ankò. Bon bagay. Ok, mèsi anpil. Ok. Ok, mèsi anpil. Ok. Kite sa. Ok, mèsi anpil.